Ou gen prèske 1 an depi w vin Chili, man? M pa janm travay. Men sa w manje, kòman w viv, man? M pa manje anyen. Men se efò m t al fè, m t al anndan legliz pou m te ka leve w. Pou te ka leve kiyès? Black Alex. Ou konn Black Alex? Men kote w pral dòmi aswè a la tou nan Chili? Kote m dòmi? Ou nan lari Chili w ap mache ou pa ou kòman w ap viv menn? M pa gen kote, m pa gen kay nèg mwen, gen lari nèg mwen, m pa gen pyès kote m dòmi. Ou pa gen fanmi isi? M pa gen fanmi isi. Fanmi mwen Bòdolil. Konbyen tan ou gen isi depi w pa Prèske 1 an isi, kote m geri a la, m bon la. Mwen nèg mwen m pa pral Ayiti. Nèg mwen m ap met konfyans avèk Bondye mwen si m ka soti videyo mizik Michael Jackson mwen m soti. Ah ou gon mizik Michael Jackson ou pral soti la? M pap jwe, m pap jwe foutbòl. Men bon m di w yon bagay, ou di w pa gen kote pou dòmi, ou pa janm, ou gen 1 an depi w travay. Men kòman w viv, sa w manje, sa w bwè menm? M pa janm manje anyen, m pa janm nan kay, men m pap jwe, m pa jwe foutbòl, sa vle di nèg mwen. Kisa w manje? M pa janm manje anyen. E kote w ap dòmi aswè a? M pa gen kote. Menm santi w ap pale m pa ka konprann dyalòg ou menn. Èske ou pa t gen pwoblèm a pyès moun sitou pou moun Ayiti? Non, m pa t gen pwoblèm. Men gras Bondye pou mwen, Bondye geri m la men m di mèsi anpil. Men ou te konnen w malad? Wi m te malad. Malad, ki maladi ou te genyen? M te malad tankou maladi soufri, bagay lakay bòkò. Bagay kay bòkò? Pandan w vin isi yo malad konsa? Wi, epi Bondye pase men sou mwen li geri m la. Men èske se, èske w konnen se fanmi w k ap fè w oubyen se yon zanmi k ap fè w? Se yon zanmi m ki te fè m sa. Kot zanmi an ye Ayiti? Li al Mexique, li al kite m. M gen, m gen, m gen kouzen m la nèg mwen, m nan menm kay avèk yo. Nèg mwen m konn peye kòb, m konn peye kòb. Sa vle di mwen m konn voye kòb ba yo, nèg yo vòlè. Kot manman w ye? Manman m se yon moun ki pòv wi manman m ye. Ki bò, ki bò l ap viv Ayiti? Nan riyèl Sen Maten. Men èske ou gen anpil fanmi Ayiti? M gen anpil fanmi Ayiti. Men manman m se yon moun ki pòv, malere. E papa w? Papa m, papa m se beton l konn boule. Ki jan w rele? M rele Michael Jackson. Michael Jackson? Ki jan manman w rele? E manman m, manman m rele se Lami. Papa m rele Jennifer, pi konn non tankou Resi, bagay sa yo. E papa w, ki jan papa w rele? Papa m rele Jennifer. Men bon m di w, nan moman sa a, sitiyasyon w ap viv nan Chili la, ki mesaj ou ta renmen di fanmi w la? Èske w ta renmen fanmi w fanmi w ki Ayiti vin voye chache w oubyen pou tounen Ayiti pou jwenn tretman paske tèt ou pa dwat la nan moman. Mwen bon wi, kote m ye a la m ap fè videyo, m ap fè videyo, m ap fè pèp la fè pye mwen dwèt. Ou konprann? M ap mete bòt la nan pye m, m ap met soulye nan pye m, fè yo pale de mwen. Se pa sa k bon pou mwen nan chanm kay m pa gen, m gen laptop mwen la nèg mwen, m rapid. Men kote w te konn dòmi? Nèg mwen m pa gen kote m rete. M pa nan jwe foutbòl. Nèg yo m ap fè videyo, m ap fè yo wè pile, m ap sòti videyo nan gwo baf menm jan avèk Gracia Delva. Nan gwo baf menm jan ak Gracia Delva. M konprann. Tout moun ki te di, wè sa fè pa kite m jwe foutbòl. Paske yo te wè m fò nan. Men nan fredi sa, nan moman sa nan Chili la, kòman w fonksyone menm? Paske fredi a rèd, ou di w pa gen kote pou dòmi. M pa gen kote, m pa gen pyès kote m dòmi. Men m ap gade, m ap priye Bondye la m wè si kèk Chili ta ban m ti travay. M sòti videyo m. Se sa fè wè m toujou fè ti spò pou wè mwen byen. Ou pa manje anyen jodi a non? M pa janm manje anyen. Ou pa janm manje anyen?